Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou n la avè w e nou kontan pou n pote yon nouvo videyo pou ou. Videyo nou pote pou ou jodi a, nou pral pale sou danje ki genyen nan fè sèks nan tou dèyè, sa nou rele sèks anal la. A wi, m konnen se yon sijè ki tabou li ye, gen anpil moun ki pa vle pale de sa. Men mwen menm sensèlman, m pran an chaj pou m pale de sa paske m konnen ki danje sa gen ladan l lè w ap fè sèks nan tou dèyè w. Donk mezanmi jodi a, videyo sa li bèl, e m pa swete ofanse pyès moun ki chwazi fè l, oubyen pyès moun ki genyen yon oryantasyon seksyèl ki diferan de pa m nan. Men mezanmi si m ta frase w pandan m ap fè videyo sa, m ap mande w ekskiz, men sa m pral di yo se bagay ki veki e se bagay ki vrèman enpòtan pou w menm ou konnen ki danje w ap kouri a chak fwa ou fè sèks nan tou dèyè w oubyen ou fè sèks nan anis ou. Donk mezanmi, rete avèk nou paske videyo sa, li se yon videyo ki vrèman bèl. N ap raple w sa w sou chanèl Konesans Zoom nan. Konesans Zoom se yon chanèl ki la pou l enstwi w, se yon chanèl ki la pou l enfòme w, se yon chanèl ki la pou l ede w. Men konsa tou, si w fèk vin chanèl sa, n ap mande w tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E fidèl abòne nou yo, nou di nou mèsi, mèsi pou travay ke n ap ede nou fè yo, nou di nou mèsi anpil, mèsi anpil. N ap mande w ret konekte, nou pral kòmanse. Souvan m jwenn anpil moun ki toujou ap poze m kesyon sa, kit se fi, kit se gason, k ap di m, Oh Berlens, èske vrèman si w fè sèks nan dèyè, kisa w ap genyen? Èske vrèman dèyè w ap anfle? Èske vrèman dèyè w ap sesi, dèyè w ap sela? Donk, m te di yo konsa, m ap fè yon videyo sou sa pou nou e m ap ede nou a konprann egzakteman ki valè risk yon moun kouri lè l ap fè sèks nan dèyè li. E souvan tou, gen anpil relasyon ki konn gen anpil diskisyon e menm rive kraze akoz ke youn nan patnè yo mande pou lòt la li fè bagay avè l nan dèyè e l pa fè bagay la, donk sa li menm li konn arive kraze relasyon yo. E sitou pou mesye yo, aprè ke yo fin pran yon stimilan seksyèl, sètadi yo konn fin pran alkòl, yo konn pran dwòg, yo konn ap mande mennaj yo pou fè sèks avè l nan dèyè, sou pretèks ke yo konn tande anpil moun ap di, oh s on bagay ki bon, s on bagay ki dous, donk yo souvan ap fè jan de bagay sa. Konsa tou, gen kèk nèg ki konn mande mennaj yo, se nan eksperyans nan gade fim pòno ki konn fè sa tou. Men sa k si, se paske anpil nan yo, yo pa vrèman konnen ki valè danje yo kouri a chak fwa yo ta eseye fè yon bagay konsa. Mwen vrèman eskize m pou sa m pral di a, men m ap di ke twou dèyè a li pa fèt pou penetrasyon. Li genyen pwòp fonksyònman l e nou tout nou konnen poukisa li la. Li la pou fè soti matyè fekal yo. E nou tout konnen, matyè fekal la, sa k fè soti nan anis la, se paske se espas sa Bondye te mete pou yo ka soti. E nou konnen tout sa k pa bon yo, se la yo soti. E si n ap byen gade, n ap wè ke dèyè a li menm, li se yon ti twou ki fème. Men, lè twalèt la li menm l ap soti ladan l, n ap wè jan n ouvè pou twalèt la soti byen fasil. Kidonk, nou wè lè l fème e nou wè lè l ouvè. Nou wè nan ki sikonstans li fème, nou wè tou nan ki sikonstans li ouvè. E sikonstans ki fè l fème avèk ouvè a, oubyen estrikti ki fè l fème avèk ouvè a, yo rele li sfenktè anal, ki se yon manbràn ki elastik. Sfenktè sa a, li kenbe twou dèyè a byen sere. E se gras avèk sfenktè sa a epi misk yo ki konn fè anpil moun, selon eksperyans, ap di ke fè bagay nan dèyè se yon bagay ki vrèman dous. Men m ap fè nou konnen tou, dèyè a li menm, sa k fè anpil moun di li dous, se paske li genyen anpil tèminezon nèvez ladan l. Kidonk se sa k fè ou wè lè w ap fòse pou yon twalèt soti, jan l fè w mal. Ni tou dèyè gason, ni tou dèyè fi, se menm bagay. Diferans lan sèlman nou jwenn li nan anatomi dèyè yo. Sfenktè gason an li menm li plis fen, se sa k fè nou wè yon gason ki pratike sèks anal anpil, sa nou rele omoseksyèl yo, nou ka wè ke yo menm yo plis fasil pou yo pran dè jèm ke yon fi, paske sfenktè fi a li menm li plis pwès. E se sa k fè tou lè yon fi fin fè sèks nan dèyè, w ap wè fi sa li menm l ap bay san. E se la a tou ki gen anpil chans pou pran yon viris tankou sida, eksetera. Pou yon objè antre nan anis ou oubyen pou yon objè antre nan dèyè ou, li oblije sibi yon presyon. Presyon sa a ou oblije fòse l pou l antre. E lè konsa ou vin fè esfenktè sa li menm li ouvri sou presyon. E pa bliye m te di ke esfenktè a li menm li se yon bagay ki elastik. Kidonk a chak fwa ou fè yon efò sou yon bagay ki elastik, ou vin fè l ap pèdi kontwòl li. Lè konsa l ap pèdi kapasite pou l ouvri e fèmen. E sa li menm ki pral koz yon enkontinans anal. Sa ki vle di, tout twalèt ki gen nan anis la, li fasil pou yo soti lè yo vle, jan yo vle, san kontwòl. Aprè esfenktè a, nou jwenn kanal anal la li menm ki mezire 3 santimèt. E nou konnen trè byen ke yon peni gason ki an ereksyon, sa nou rele peni kanpe a, li mezire 13 santimèt. Sa ki vle di, peni gason an li menm l ale dirèkteman nan rektòm nan. Rektòm nan se kote ke twalèt yo menm yo stoke a. E twalèt sa yo menm yo gen anpil jèm mikwòb ladan yo ki kapab bay gwo maladi e menm koze lanmò lakay moun sa. Donk mezanmi, fè sèks nan dèyè, se vre li son bagay ki dous, jan m di l la, akoz de tèminezon nèvez ki genyen nan anis la. Men, se yon pratik ki pa bon ditou. Donk se yon bagay moun pa ta dwe fè. M pa vle blese pyès moun sou pretèks ke paske m pa fè l, m di w pa fè l. Men sa k fè m di w pa fè l, se paske li pral genyen konsekans sou sante w. E ou menm, si vrèman sante w konte pou ou, w ap konnen egzakteman pratik sa a ou pa ta dwe fè l. Paske sa li menm li pral koze dè dega lakay ou. E nou konnen trè byen nan Konesans Zoom sante nou se priyorite nou. Se yonn nan rezon ki fè n ap travay pou nou maten, midi, aswè pou nou ka pote bon jan konsèy pou nou, pou nou ka pote bon jan bagay pou nou, pou nou menm nou ka rete an bòn sante. Paske sa ka vin koz ke sfenktè w, li vin twouve nan yon sitiyasyon kote ke li pa ka fèmen oubyen pa ka ouvè sou kontwòl ankò. Donk li fè bagay li lè l vle. Sa ki vle di ke gen yon nivo w ka rive ou pa menm ka kenbe twalèt ou pou kont ou. Kidonk mezanmi, an nou jere tèt nou, an nou pran swen kò nou, an nou pran swen tèt nou paske tèt nou li menm se egzakteman pratik nou fè yo ki pwal ba nou eta sante nou. Nou di mèsi avè w ki tap gade videyo sa, e nou swete ke videyo sa te itil ou nan yon fason oubyen yon lòt. Nap toujou raple w sa, Konesans Zoom se chanèl pa w, Konesans Zoom se inivèsite pa w. Se la pou w aprann. Men konsa tou nap mande w, si w poko abòne avèk nou, Tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w se fidèl abòne nou, nou di w mèsi, mèsi pou tout bagay, mèsi paske w toujou la, mèsi paske w toujou gade videyo nou yo, nou di w mèsi anpil. E si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou nan kòmantè e n ap reponn yo tout. Nou te vrèman kontan pou n te la avè w. Nou di w mèsi, n ale e n ap rewè nan yon lòt videyo.